An kachet, an batab, vod ba. Ekip prezident yo te pase nan pale nasyonal jounen jodi ya. An pil kout bal tap chante nan tou direksyon. Yo te jous prezante nan pale, apre sa yo kase tete toune, monte nan miso me chèr kompatriot, se la seremoni tap ral deroule. Ki te montre yo koman ambye santeye nan pato prince, Koman kout bal tap chante, kon sa ou va kompran nan? E Ebyen nan chou ki pral vini o la, ki sa ki pral pase nan peyi da iti? E zan mi tan dewi? Oui? Padan ekip prezident yo ap installe Me la vo eje ou gade potopresme chè ou kompatriot Ou a son teritoar ki perdi Ase, la wap gade espas la Fason zèp bouse Wap pose tè tou kesyon Depi koumye tan moun pase nan espas sa pa preske gen moun nan laki, anta de sitwayen san. Komsi ki kapab be, akel mouman, yon moun ka chanje, kwa samzou la, pake sa ki neg yon gen nan tete yo wa, se komsi, mm -hmm. e pa moun ki antre nan tete yo. Se yo menm komsi, ki maki kolon vetebwal yo. E pa komsi non, yo baken kolon vetebwal non, pase yon met tete yo a ter. Bon, de nanivoun, Haitien rive la, konya la, onsi de dirijan, peyi da Haiti, rive la, yo fini. Yo pa ka levite nan to. Ki egal la, se yo menm ki toujou nan tet peyi ya, pa gen a yon 5 pralaten an yon de yo. Ou pa se egal la, pap gen chanjman nan peyi ya? Chanjman, chanjman, chanjman. Mba di pap gen chanjman. Fom ba, kom si generalise ka, e, mba di pap gen chanjman nou. Mb... Avet moun sa ou pa espou ba, ou pa kwe espou chanjman? Avet moun sa ou ki fe konsey la, mba gen espou a sa. Ve kou ba espèran yè anvek. Mba espèran anye, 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 anye. Sèkè sè. Alors, sè si la vini, ma reseval. Men, koum si pou mba wè matan di konsey. Ou koune pou mde atan yon mba wè de konsey la. Fò mwen la son bezon mba wè fe la. Imajino. Ki bomye la. Ouè. Ou kouwa imajino sa. Sè mba latan anko la. Fò mwen la. Fò mwen la. imagine ou, ou a isen, ou ta stwa dizan di nan peyi ou ye, ou ta sigoze alez, men yon enjou diya wè, ou, ou bagen yo kin alez ou ka alez nan peyi sa lana. Fak yo alez ditou-ditou nan peyi sa lana, wakon ki lèlou la ditou, mm. wosan mzola, sa le dike la, e nek yo ap fon fason ou kapap vin rayi a iti. Men mwen men mbakwe, e nan mwen men map ka rayi a iti. Mwen. Mm. Men entretan la nou, nou apen bon, gen mm. ou... mm -hmm. mm. yon konsey ki instale, pou yon pwal diri jepeya, pou yon pwal jwetet peyya, di nou nan ki atan pou de konsey setman sa. Bon, atan pou de konsey, men ki eski fe konsey la? Ki eski fe pati de konsey la? Aisyen ou? Aisyen? Men eski, mwen ka pa atan yon bagay de konsey la, men eski se pa men moun ki te ou pou vwayo? Hey, adje! Sityoyen konfyouz nan zanyan. Sityoyen vladin, li konfyouz. Yo diya ki vin fè mèm konsey sa anayeti la koual dirije. Toujou. Pou matan yon bagay, fòk se bat mèm moun ki tap dirije deja yo. Ki fè 50, ki fè 10 an, ki fè 1 mou ap fè de mouan. Sa yo fè ya. Eske se bat yon te chef deja? Eske pa yon te yo moun chef ankon la? Si se yo, mba, mba Donc, ki yon yon mba batan yon. Mba gran yon mba atan ankon. Donk ki?

reprezentan tout sekten la, saf pepla. Hmm. I da sipose fèt sou chan mas. Oui, kote tout dis depatman ap patisipe. Me ba e la fèt an ti jan, an kachèt, an katimini. Pe you ba eseye, me tout moun e la ma oue. Tout moun ma ou va ka oue sa kap fèt. A tout kan espere, si sa fèt bon, kom bon diye la li menm, E bon di kone, si sa apre a si la bie, ak si l pa bie. Si l ta bie, m ta bie kota. Selon men meto ki yon sin, depi dek wap di, kwa moun wè sa kapsep di? Bon, dek an loutan, tek os pro gèk, tek an dou, e moun ap wè yon radan m leve man, diktati bagay, mwen m den diktati avè m de jen, m de soti m de bie wèm. Mache kote mble lan sou teras la te mderite. Mache kote mble man, man, man avèk sen goud. Mè do atre lon stouran, baka manje sen goud. Mè konya ou gen mil goud ou bay, la kanyen pou nou deman. Baka, baka wang etse jè konya la. Piske ou patan an yè de konsey de konjisyon, ki sa ou mè mwote ki fè sou te vlete te pran fèd pey ya? Mba, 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 mba. Ba atat, ok, ni pye ni jak, da yon moun moun tige konsyans. Ipou da wapwe peyi a kuyon, me peyi a, moun kap fe peyi, moun wapwe peyi, eni touta a itse. Gele, gele, i kren ou bien Israel ou bien Hamas konekta a itse, yon posib. Koutek kout katouj kap fet. Si, man djaba akafou kemen men, se mwen vende zanfou sekinite, akafou kemen da ane koumen moun moun moun. Se jan ke ou tap suyv la pepa isyen, padan negyo ap pase an batè, konsey la arrive installè, ebyen vaib la se konsalteye nan la koupat o prensan. An pil katouj tap tire. E fak mwen di ou, nan menm jounen sa, bandi yo pren gos o kabrit, pwiske la polis ansan maklamè, arrive fè plizyer etè atè. Pepa isyen, an ou al suyv kounya la, Koman seremoni an te ap deroule, an gade ki yas ki te debake, se ekstrememan importan, nou pralantran dan pou nou wek koman, ebyen seremoni an te ye freze se bien emi. An nou syv. La, se tout chef yo. Meshe akou patriyot, map kle an se ma vew, le wap gade, machorite moun kap syen, Moun kap pran desisyon, moun kap pran la pawol. Nou kap ap di, 98% la dan yo, yo chef nan peyi da iti. <laughs> Le kamel e yon, eh? il ete la osi. Mm -hmm. L'animal politik papatounen, tout e la pe pa iti. Ou kap ap wè, ge apil blan, apil blan, wè. Oui. responsable de chaque ambassade dans le pays d'Haïti, représentant OEA. Eh bien nous, on comprend tout est là dans le pays d'Haïti, tout est là dans le système là entre eux, nous est capable de dire, mes chers compatriotes, on te capable dire, mes chers compatriotes, je tout le monde, mais sauf représentant, peu ça fait longtemps, on ne peut pas attendre.

mwen eksekwesi. Se pa, avek. une présidence ou un président et un chef de gouvernement. Personnellement, il y a la conviction que ce n'est qu'après 33 mois que plus de comprendre la nécessité pour gagner un modèle de gouvernement qui calquait plus ou moins et qui expliquait la constitution 87-là.

Eh bien, toute corps diplomatique là, été réuni ensemble avec tout président. Il tout neuf présidents, il y président observateur, président qui a décidé. Il y a ensemble avec peu de paysans Donc, pour parler, il faut que je dise qu'il faut fait tout, parce qu'après c'est en ça, faut <laughs> boire je champagne. Mais nous, on ne nous comprenons comment il fonctionne. Ariel Henry, eh bien, publiquement, il faut que ça, il mette notre leader pour le dire, il pa n'est pas dans le pays encore. Dok, mè chè akou patriyot, mè sa ki ta pral atire atasyon anpil sitwayen, yo di mè, son sel moun ki manke la, gren moun ki manke ya, yo fè konen se barbekyou. Ou yo fè konen se barbekyou, pepa isen? Se sel li k manke? Paske lor ap gade, yu re la tort sou ki prezen, Lambert qui présent, invité et représente Canada les États-Unis pays qui sanctionne un paket moon qui n'a gang dans pays d'Haïti tout présent donc fête la ap fête cérémonie installation à fête ent moon qui sanctionnait ensemble avec chef gangio et dans ce qu'ils ont fait là, mes chers compatriotes, goun ont fait un gros, baron dans plateau central. Pas grand-chose qu'ils ont fait là, ils n'ont pas contacté. En pile, nègre Ils ont sanctionné la pa nan gang qui n'est pas politique pa ou pas là, mes chers compatriotes. Eh bien, pa n'a pas pu plus se passer ça, ouais. Ouais ou pas, là, même yo en bas, yo a déplacé Pion. Donk, sa so wè ki paretyo mèm yo plis ge kran. Si les Etats-Unis, le Kanada, Nasyons-Unis, saksyonè yon pakèt, neg kap finanse gang nan peyi da iti, neg sa yo jounè jodi ya, yon nan instalasyon konsey prezidentiyel pe pa isye. Se la mabdi nou, ko zè la vèmè si yate, si medikaman, C'est poudre avec contre-insécurité, mes chers compatriotes, fonds de financement Combien de jeunes garçons, combien, combien de eh, petits nous, a. y a dans gang Combien de générations avons détourné dans le pays d'Haïti C'est pour répondre, moi. Combien de générations pour détourné Parce que ma où qu'on est encore. C'est la gang qui nous là aujourd'hui. Et qui est ce qui a la C'est même vous-même. Se mèm yon mèm nan, paske wap ga devizaj yo, pa gen nouvo. Depi 1900 jamè, se yon mèm ki te toujou apren desizyon nan peyi da Haiti. Sak pa se senantè, sak pa se deputè, sak pa se minis, sak te toujou nan tranzisyon. Mè, mè chè an kompatri yo, jounen jodi a tout reyni la. E yon reyni, yon ap fa fè yo, san konsultè yo, san konsantrasyon yo. San pale ansanm ave ou, san mande ou avi ou, yo, yon djons ap fe afe yo. A pati de sa ki la, makle ansanm ave, dosye pe pa isyen ya, <laughs> yi preske pa egziste, oui. Paske si na djok ap profi ginou yop pase, nan pupu kon sa, dosye nas yon, pa bezon pale de sa, non. Paske yon paket moun, ki fin donk stery zon peyi, sans bonne explication, journée aujourd'hui, y a toute une coalition, y tout met pou ensemble pour y en venir cherp, Monsieur sac passé. Quel problème qui te guéri depuis 1900 jamais, nous pas de café alliance. Pour qui ça c'est les pays arrivés dans le là, nous qui fin les Bikounya là, nous voulons faire tête, nous paraître comme sauver C'est pour nous bonne explication, sans bonne explication, sans dix sacs dépassés. Pour qui ça nous qu'on a bataille comme ça? Ki, ki sak pase ki fè jounen jodi ya? Yon sel kou nou tout met tèt nou ansam, nou formou, koalisyon. Ki, ki, ki bu? Ha? Konsey sa, palansan mak nou 1, 2, 3, 4, pou koubyen tan? Eske na ptouche l'ajan? Eske nou pa ptouche l'ajan? Koume foksyon mèmbral ye? Paske nou tout pase nan l'Etat, nou tout dechè piye peyi ya. San bay oken eksplikasyon, yo ap pran desisyon pou pep. M pa kache di ou? Mes chers compatriotes, bien, ne vais pas cacher dire ça moi pour le passer Antoine Nagomier pour quoi elle parce que en pile monde qui comprendre que moi même pas de problème à conseil, il n'a pas de problème à conseil. mais après dit nous ça encore. Coalition qui fait là, l'est pas sous entente, l'est pas faite sous réconciliation. Nous ne pouvons pas continuer à monter complot pendant que entre nous nous divisons. Les pas fait sous réconciliation. Si tu as une réconciliation qui t'est faite, eh bien, je ne pas cacher belle, nous t'a Mais pas de réconciliation. Son complot qui fait encore. Donc, si son complot qui fait, je ne peux pas Je ne pas aller loin. Même si tu t'a fait semblant, yo avez Mais yo ne aller loin. Parce que ce n'est pas que tu Se pa kèr, se pa yo mèm antro yo ki mache kal sou lot la, kal diye biye, mè sakte pase, mè sakte pase, an fè pe yikoun ya. Mè son presyon, son semblan yo fè, son internasyonal yo pou voun bagay, mè se pa yo mèm, an tanke Haitien, yo di mè pren yo responsabilite pou ke mwen edepè im pou li soti nan sityasyon an. E biye pe pa Haitien, pandan instalasyon an tap de oule, Moun qui sanctionne chef gang, tu as mangé, tu as champagne, même quand ensemble avec chef gang, parce que ni blanc, ni, ni noir, tout mais l'ensemble hmm? là. Tu as des billets André Michel, tu as pris le Twitter pour le dire, moi, ça arrivé, nouveau gouvernement qui a mission pour combattre l'insécurité dans le pays d'Haïti et puis organiser l'élection. La jeunesse. Pa ki te bandi fè nou pe, avni nou nan men nou. <laughs> Ale ki le, avni yon pa de barikad ankon. Me apre André Michel, fin mil ti milyonè, nan 33 mwa pep Haitien, le di la jenès. Pa ki te bandi fè nou pe, fwa sa, avni nou nan men nou. Bon kouraj, bon komba, paske nou pa jom sispan pranek nan fatra. Eh, nous ne pouvons jamais si se prendre un cochon, habiller, mettre un en l'air, mettre un salon, sous prétexte que nous penser y de mentalité. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, nous avons regardé ce qui s'est passé dans le département de la Tibonite. Nous avons garder comment les citoyens ont passé misère. C'est de temps en temps que les gangs de ramasse s'enrasent, sortent, ramassent les gens, tuent les gens, violent les femmes. Epi, yuri la tortu la, sanksyone nan gang, jounen jodi ya, li nan instalasyon konsey. Tade miye wii? Pwena konsey sa! Li siye pou intervensyon milite, vin touye gang yo. Epi, tade nou pe pa isye? <laughs> e? Yuri la tortu nan instalasyon. Eske yo ak touye yuri la tortu tou? Bom ti li miye? Hmm. bon si li mi a palavem, palavem me chè kompatriyot. Se la mou men mat di nou, tetra si klin pou kansè ya, fòn fòn kampe sou li. Fòn fòn kampe sou li pe ba isi. Fòn fòn kampe sou li. Paske wii oui, gang yo merite lan mò. Me, pren yu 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 pour ça, ils ont fait un pays. Mais ils ont un monde qui tant de ça au marché financier. Pendant qu'ils ont même sablé. Pendant qu'ils ont dit, ils ont même bataille pour sécurité. L'international et national, nous connaissons les gang. Ça, est ça, nous, oui. Pour ne pas qu'il y ait l'autre qui l'a caché, oui. Quand les gens rentrent, ils ne pas quitter figures. Quand ils là, s'ils n'a pas résolu le problème de sécurité, nous ne pouvons pas résoudre les navales, il faut l'air. Donc, majorité mède gang, il y a un conseil, il a décidé. Après l'équipe, ça a éliminé, après le stock, ça a passé, il a été ensemble avec l'autre stock encore. Pendant les États-Unis d'Amérique ont sanctionné l'aide qui sont pas gagné, il y a un conseil, il y a une installation, il y a des représentants de toutes les organisations internationales yo ba bon yo yo, yo responsable les états-unis responsable canada et nations unies devant yo C'est souris k ti salutation hi hello c'est ça et puis kounya la a renforcer la police <laughs> pour al gang renforcer la mais pour al gang c'est bien et puis moun k vide gang gangs sans pays Machin tap prodji gen yon sankanpe ya. Met entreprise kap bay gen yon sankanpe ya. Li sou taban seman vek ambasade, peyi kap sanksyone ya. La ve mesi ate. Se la ve mesi ate, me chèr kompatriot. E jounen jodi an, kote goun lot avyon, yo dik te debake la. Koman te ka kompren? M sezi, yuri la tort yon an instalasyon. <coughs> la palais de sécurité. La palais de sécurité. Conseil présidentiel, si. C'est là pour nous comprendre, mes chers compatriotes. C'est douko la machine dans le monde. Je ça encore. C'est douko la machine dans le Mais n'a pas changé. Il y a toujours des problèmes de transmission. Il ne peut pas aller loin Il ne a pas Haïti, oui. Il n'y a pas de problème. Comment pas Comment c'est cool les machines n'ont changé s'il était noir au vol le gris et doux colle dou mais il toujours un problème moteur pas de lavage qui fait pas de pièce qui changeait y a juste ballon couche peinture doux colle et puis ça ça va mais il toujours un problème pour le stat il toujours pas tirer la transmission à pas bon si vous voulez comprendre à comprendre en tout cas mes chers compatriotes, mon courage, mon combat. Cérémonie, elle était belle. Elle était fait en cachette, en 4 minutes parlez, vous n'avez pas à vous inquiéter. Vous parlez, vous n'avez pas à C'est l'affaire qui a C'est qui a été Parce que les gens qui sont sanctionnés dans la gang, ils sont sous table, n'est-ce pas Ils sont sous table, ils ont discuté, ils sont contents, ils ont souri, ils ont fêté parce que le conseil a installé. Tandis qu'ils ont créé la installe, diske, gang dans le pays.

Immédiatement, groupe ça fin passé. Y'ont pas satisfait l'argent, y'ont commencé fini. Y'ont vlegué l'argent encore. Bon président qui là, la, l'autre jeune garçon terrétya, l'autre petite garçon terrétya qui t'a planté la terre. ou 16 saisi ou y'ont pris y'ont dans la gang. Après ça y'ont mandé intervention pour y'ont trouillé encore. Pas gai, un gai qui nous voit pays d'Haïti. C'est toujours même bagayok à répéter. Mais c'est parce que nous-mêmes paysiens, eh bien, souvent ces émotions nous passent en les nous réfléchir pour que nous jouions une solution qui durable durable peu ici. C'est ça qui est toujours passé. Eh bien, c'est toujours le même visage. Je c'est toujours Pas oublier. L'on est entré dans le Parlement en bas de parti politique. Quittez le Parlement carrément. Il forme le parti politique. parle. L forme un parti politique. L'autre, la est ministre. Quittez-le, quittez pour ça ils a tout formé, parti politique. Chaque nègre qui est passé dans l'État, il y a tout parti politique. Mais il n'y a pas dans poche. On ne nous pas comprendre. Mais il y a un parti politique là. L'autre, c'est tel parti politique qui fait que... Non, c'est toujours la même non? Sans balobé, l'autre un slot là Yo viens ensemble avec l'autre mal, même ils t'es mal dirigé, bagay yo mal passé, qu'les décisions pas caprent, eh bien kounya là, la, <laughs> yo même yo prend place là. Lors pas second, l'autre bagay qui prend le fête pas qu'un bagay comme ça, pas grand y qui prend le fête comme voulez pas grand y a qui prend le fête parce que c'est même ça que t'es commencé à continuer ni fête. Moi même babar ici, m'a prédit ça sa encore. Ça qui là, ni pas monté, sous conscience, ni pas monté sous pa sou unité. Ce pas monter sous pardon. C'est un complot encore. complot pas privé loin. C'est pour réconciliation qui fait entre nous. Pour la valasse et Eh bien oui moi-même. Je ne suis pas ici. PHT un capable de dire oui. Je ne suis pas bandit. Eh bien là où fait moins fait. Eh bien envie des bagaille ça de côté. Kounia là en sémanté pour ne pas faire ça encore.